pou te pale avè mwen menm antanke jèn gason nan lari? Hein? Pa ye tal pou Jérôme, gwo soulye. Sa m pral prepare? Pase tchès. Dat Darling mete m kanpe la li pa janm vini kote lap parèt la m pral ale wi. Pa gen la manman. Bon menm la m poze. Wè dat m mete w kanpe la m poko janm ka rive sou men. M wè sa wi men sa ki la fè mwen. On ti bonbe m kwaze anlè a la ki vin pou vin gate san m la franchman m santi m gen pwoblèm avè yo nan zòn bò isit. Isit la se konsa yo ye, yo frekan wi jan yo ye la konsa. Yo frekan vre bò isi a wi, m sezi wè nou menm. Se yon gwo jewòm pou wè eta tras nan lari a. Mwen m sezi wè jan gason sanwont konsa isi. Ebyen kisa w fè l menm? Mwen menm m ba l yon sèl kalòt bò figi l. Fò l ta sanwont lè li wè m ankò pou l ta kanpe m sou chemen. Paske m pa konn nan sa jèn gason. Kote pitit mwen an ye? Depi lòt jou m pati m kite kay la m pa janm wè l. Poutèt m pale ansanm avè l, li kite kay la, m pa janm ka konn ki kote l ye. Kisa pou m fè? Lè je m chita la, depi lòt jou m ap panse ansanm avè l, m pa ka konn ki kote pitit mwen ye. Ou konn ki lòt kote l ye? Mwen m pa konn ki kote l ye. Konpa, bòn nouvèl. Se de moman talon. Pa lòt non, se ti manzè ki tap pete ti mwen. Ki sa mwen fè? Ki wè nan chen, ki wè nan chen. Ti mouton manzè ap pete pou yo, nimewo gentan tonbe men. Ya. Menm kote a wi. Mami. Bonswa mami, kòman ou ye? Ki kote w te ye? M pa t oblije di ki kote m te ye, ou te fè m fache, m te oblije kite kay la. Men m pa t fè w fache, ou di m ou pral kay matant ou, m di w non, piga w ale, men e pa fache m te fache. M pa t fè w fache, ou pa ka di m te fè w fache. Sèl bagay ou annik di m ou pral kay matant ou, m di w non piga w ale, men e pa fache m te fè w fache, pou jès pou te kite kay la. Mami, m bezwen al viv ak matant mwen. Non, ou pa prale. Paske m gentan di w ki jan de moun sè m ye, ou pa pral lakay li. Menm si w pa dakò manmi m prale. Men m di w non, sa w pral fè lakay li? E la w pa viv avè l, li di m pa viv avè l. Ou pa bon kote w ye a la, sa w pral fè lakay li? E pa te kesyon m pa bon, m bezwen al jwenn matant mwen m al fè 2 jou avè l. Men mwen m pa dakò pou w ale. Men manmi m prale. Ou prale men se pa m di w non piga w ale, m pa dakò pou w ale. Manmi m prale paske m bezwen al jwenn matant mwen. Men m di w non. Jan m di w la, frè. E bon, mwen chache pou m gen youn nan blòk la tou. Mwen rive. Ou pa fè menm yon minit non. Non, men m pa pran minit non. Yo, m pa rete. Lè a pa ta gen non. Depi ki kanpe la. M di w non w pa prale, men la. M di w non w pa prale. Ou pa prale. E valiz la? Non, ou pa prale non, ou met valiz la la pa prale paske m te di w non piga w al jwenn matant ou. M te di w non! Non, ou pa prale. A tout sa, sa k rive w pa sou kont mwen. Paske m te di w non piga w ale. Ou konn ki moun fanmi moun sa yo ye. Ah manmi babay e pa byen viv map viv byen viv la deja m deja jwenn matant mwen wap di piga m ale babay tande manmi. Sa k rive w pa sou. Si m te konnen ki jan de sè m te genyen, m t ap m pale ansanm avè l, li t ap koute m wi. Pase fanmi moun sa yo, m pran anba yo deja, mwen t konn ki mizè m pase anba yo. Pase m pale ansanm avè l, li pa tande m. L a ban m nouvèl lè l rive. Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Rasta, nou blanch la menm. Konn, kòman, apa misye ap di m nou blanch, man? Oh, lòt ti mòn konn ki afè lari a, ki si w kontre menm? Non, non, fò misye kante avèk bagay, man. Ou kite nou la, mwen la, blanch, mesye, kot sòlda yo? Se mesye, nèg yo pran lari menm. Sa k voye nèg yo nan lari a? Nèg yo poko gen misyon pou yo pran lari a menm. Nèg yo pa ka pran lari a san otorizasyon mezanmi. Non, nèg yo di yo poze la, pa janm nan anyen, pa nan nèg ap tann mwen vini. Nèg ap tann mwen vini. Kiyès ki ba nèg yo lòd pou yo pran lari san m pa la? E nèg yo konn kot m ale? Non, m di nèg yo sa, m di wè, mesye, an wout la paske nou pa konn kilè bòs la ka rantre sou nou, ou konprann? An wout la, jan menm tou. Kilè bòs la rantre sou nou kanmenm? Depi bòs la rantre kanmenm la vin nou bay misye. Lè yo di non, yo pa ka rete, yo fè fè kanmenm, ou konprann? Fè la kanmenm. Donk, wè nèg yo kite vit. Lè yo vini fò m fann tèt nèg sa yo, fò nèg yo esplike m kiyès ki ba yo lòd sa pou yo soti la. San otorizasyon mwen. Ou konnen nou sou sa, nou pa konnen nou nan men nou frè. Non, nèg yo pa respekte non men. Nèg yo pa respekte non, nèg yo konn kiyès mwen ye deja. Sa vle di ke nèg yo mande m lagè men. Si m kite w la, non, nèg yo mande m lagè men. Ou konnen e la pou nèg yo viv, fò yo fè lagè ak tout bagay. Ou mèt rete a, se moun ki pi obeyisan, se moun tande sa m di a, nèg yo pa gen zòrèy. Lè nèg yo antre mwen, m pral kontre avè nèg yo. M konnen sa k pase. Ki nèg chèf bòs la, si pa nèg chèf. Mwen k bòs, kòb nan men tout nèg. Kòb mwen, mwen k ap bay tout nèg mwayen pou yo fonksyone, nèg yo pa k ap soti konsa. Bòs la, bòs la, pa la. Non, non, ke nèg yo vini. Nèg yo vini, pandan yo mande m kiyès ki te ba yo otorizasyon pou yo soti la. Mwen m bezwen konnen ki nèg yo. E nèg yo chèf la ou menm, se mwen ki chèf la. Mwen bòs tout nèg, nèg pa ka vin bay sa. Purchase your track today. Kòman gason? Kòman ti ou ye? E manman? Papa. Ap lite? Chaje. Chita non pitit gason, chita non. E pa alèz anndan, bon konsa. Chaje. Yo sa k gen nou pa konnen. Bon se bro. Solo. Di m non, depi lè di m bon misye pou mwen mesye, apa nou pa ban m rezilta, sa k pase? N ap chèche sa pou ou men, n ap chèche sa pou ou, konnen lòt ki mòd fò gen men, pa misye bòn jounen. Ou pa wè misye depi lè di men, nou ta ban m repons, nou pa ban m rezilta, sa k ap pase menm? Bro, bagay yo fou twòp papa. Kòman fou? Bagay yo fou anpil. E ou wè nou jere misye pou nou, ou pa jere nou. Ou pa ban nou mwayen pou li nan nou. Ou konprann? Non, nou pa ka di bon nou mwayen pou jere nan men nou rezon ki genyen. Si bon nou regle yon misye mwen, lè nou fin regle l, lè sa w ap peye nou lajan. Frè pa gen bagay sa. Lè sa w fin regle nou, ou konnen bagay sa danje anpil, li danje anpil. Li te danje, li te danje. Li te danje. Li di, hey, sa w vle menm, pitit, sa w vle menm? Ou konnen matant, pa gen anyen ki serye anba non, nou la n ap pase mizè. E manman w menm, papa w? Non, m la wi. Ou sot an pwovens, konsa w mete sou w la, gason? Sa vle di e sa m mete anndan? M achte l byen chè wi. Non, m pa renmen sa, m pa renmen lè w monte machin w ap vin kay matant oswa w ap mete abiye byen. Ou konnen m pa gen matant, e sa m gen an e li m mete. Ou pa genyen? Papa w pa achte rad ba w, manman? Ou pa nan travay tou? Matant, si m esplike w sa n ap pran ba w, w ap kwè nou non. Avan m vin la. A pye m soti m vin la. A pye, ou pa gen nan 25 goud menm pou peye machin? M pa gen kòb machin. A pye m soti m rive la. E pa de mache m mache. Ou pa k ap diskite la, m pa konprann. Non, relax, non, non, non. W ap esplike m sa k genyen an. Si yon nèg sot lòt kote m pa menm konèt nèg la, nèg la gen yon baz. San otorizasyon, e m vini la, ou pa esplike m, ou pa janm di m si gen misyon, si pa gen misyon. Sa vle di ke, sa vle di ke nou te gen misyon. Sa vle di se m pa konnen. Se ke lòt moun te konn ale, y ale regle misyon mwen, m pa konnen antanke mwen menm se mwen k bòs, se mwen k chèf dosye a. Bon, bon, wap la tou. Nou vle fè sa, nou vle fè sa. Pa gen okenn nèg m pral konprann la. Fò nou pale m ki misyon misyon sa ye. Se mwen ki toujou voye, se mwen ki pou voye nou al fè misyon, nou pa al fè misyon san otorizasyon. Bon, la m pa pale de sa. Non, w ap pale kote w ye. Pou chante jis yon pwovens sou sa pou mete pou vin pou vin kay matant ou pou vin la non. Men M pa renmen l. M pa wè sa genyen. On ti bout chòt, men yon chemiz gran manch. Men m pa wè genyen paske m renmen l. Pye kout sandal ou. Men sandal wi, m mete yon sandal. Epi w mete l nan pye w non. A wè sa ye tonton kòman l ye? Ou men tonton la ap fè pès. Chaje. Ap fè m fè jalou fè m pale. M konnen w deja, ou renmen fè ti jalou. E te pou sa vre pitit bon m ap vini vre non. Chaje. Wi, w ap kounye a w andedan kay la mete w alèz ok. Mete alèz, mete w alèz menm jan avè tonton w ki andedan kay la. Ok. Dakò matant pa gen pwoblèm. Tout bagay se pou ou pa bezwen pè m anyen andan. Ok gason m nan. Dakò cheri. Ok. M ka antre? Bon m wè nap fè yon pakèt pale anpil. Yes. Pa gen pwoblèm misye m renmen nou. Jere misyon pou mwen. Yo mesye nou pa gen pwoblèm. Chen cho menm. Sa ka fò sa ka fò tande papa. Gason m andedan kay la la m pa fè anyen menm, tout bagay yo sou mwen k rive so, manje, la tout bagay nèt swa pya, lave tout bagay li menm nèt, m pa pran anyen, m te tou pa tounen fè travay deja, kounya tout bagay yo sou kont li nèt, timoun andedan sachè, epi nou la vin nou pa vin pa fè travay, an pa ede m kè di, antouka. M anfòm wi. Bon demwazèl, mwen rele w la pou m eskize m pou sa k te pase. E vre, sa k te pase? Pou jan m te parèt sou ou tout dènye fwa a. Ah wi, imajine w te sa kanmenm. Bon, apre w te fin pale avè m nan, lè m rive lakay mwen, m ap reflechi, mwen m te mal rive sou ou vrèman. Se rezon sa a jodi a mwen pa pou la pou m eskize m. E vre? Wi. Epi sou sa kenbe eskiz ou a pou ou. Sa vle di si ou pa chwazi pa tounen malgre ou wè m vin mande w eskiz pou sa k te pase a. Malgre ou te ban m souflèt. Li pa osi fasil paske w ap pran sa kòm leson, w ap aprann pale avè moun. Lè w se jèn gason sipoze konn pran abòde yon fi lè w ap kanpe sou chemen w ok. Li pa konsa. Men se sa k fè m di konsa, lè m rive lakay m t al reflechi. Sou sa kenbe eskiz ou a pou ou pati mwen fè.